Timoun, kijan nou ye? M espere nou tout trè byen. M espere tout fanmi, tout zanmi, tout moun ki nan antouraj nou trè byen. M espere nou toujou pran menm mezi de prekosyon yo pou nou ka evite kontamine. Timoun, bagay sa reyèl. Mwen gen on mwa depi mwen pa janm sòti paske mwen pè pran lari. Non sèlman ou gen dwa w ap kontamine epi ou pa menm gen remèd menm. Timoun, bagay sa reyèl, pran tout mezi de prekosyon yo. Si se premye fwa w sou chanèl mwen, m ap di w mèsi paske w ap gade videyo sa. Si w poko abòne, m ap mande w pou w abòne e m ap pwofite di w ke non pa m se Jasmine e mwen kontan fè konesans ak ou. Si se dezyèm fwa w tou, m ap di w mèsi paske w retounen. M vle w gade m nan zye pou w ka wè m sensè. Anyway, so timoun, mwen vin avèk yon parfum ki rele Elizabeth, Elizabeth Taylor ki fè l. Parfum sa rele White Diamonds. Parfum sa ap vann, timoun, petèt de 13 a 14 dola. Nou konn wè gen de seri de, kòmsi de seri de bagay ki pa vann chè. Epi lè w manyen l oubyen lè w wè l, ou wè se yon bagay kòmsi li pa vann chè. Men sa li menm li vrèman diferan paske gade, sa fèt vrèman an boutèy. Ekriti an ekri an blan. Epi tou li gen yon ekip ti dyaman. Ban m montre nou jan tèt la fèt. Men tèt lan, li vrèman, boutèy la pa lèd, timoun, pou pri an. Epi tou lè w flite l, ban m eseye flite l. Lè w flite l, flit lan vrèman bon. Li pa kòmsi soti piti. Anpil pafen soti lè w flite l a yon sèl flit. Donk mwen wè, mwen wè, timoun, pafen sa, si w ap jije l sou boutèy lan, omwen w ap ba l omwen 7 sou 10 pou boutèy lan. Ok, timoun, pafen sa, sa se yon eau de toilette, li pa yon eau de parfum. Avan m kontinye avèk videyo mwen, mwen pral eksplike nou ki diferans ki gen ant yon eau de toilette avèk yon eau de parfum. Yo toujou menm parfum an. Ouf, yon ti jan fò. Yo toujou, eau de toilette, eau de parfum, se menm parfum an, menm engredyan yo. Sèlman diferans lan, gen dwa gen kòmsi petèt eau de parfum gen plis alkòl, li pi konsantre, kòmsi sant li pi fò. Eau de parfum yo, 90% plis dire ke eau de toilette yo. Epi tou, tankou jan m di nou an, sant lan toujou, sant eau de parfum yo toujou pi fò ke eau de toilette. Men fò souvan, w ap jwenn eau de parfum an dire plis ke eau de toilette. Men timoun, parfum sa, engredyan ki ladan l, se mandarin, bergamote, zoranj, vetiver. Mwen menm, m pral di nou, lè m fèk flite l, premye sant mwen pran, m te ka di nou se vetiver. Pa kouri al di, oh, m pa renmen vetiver. Non. Apre kèlke segonn, petèt 5 a 10 segonn, mwen pran sant mandarin, bergamote. E m ka di, sant ki pi domine nan parfum sa, se bergamote avèk mandarin. Apre, lè w fin pran petèt 4 a 5 minit, li kòmanse ap ba w yon sant fwi, kòmsi zoranj, ou vrèman ap pran sant mandarin nan. Vetiver lan toujou la, men li pa fò menm jan avèk 5 premye segonn lè w te fèk flite l lan. Pou pwojeksyon, mwen ka di, parfum sa pwojekte de 3, ok, ban m di de 2 a 3 zè, kòmsi li pwojekte menm jan avèk 5 premye segonn lè w te fèk flite l lan. Kounye a, kijan l dire? Apre 5, ann di apre 3, 2 ou 3 zè, li kòmsi li kòmanse ap pwojekte mwens, kòmsi sant lan ti jan ap redwi, e vetiver lan redwi ladan, bergamote lan redwi, li vin ba w yon ti sant zoranj, yon ti sant mandarin, yon ti sant fwi. Men apre 5 èdtan, m pa pral di sant lan p ap la, men li p ap menm jan avèk 2 premye, ann di 2, ann di, sant li p ap menm jan avèk 2 a 3 zèdtan lè w te fèk flite l lan. Sant lan ti jan vrèman redwi. W ap jwenn anpil konpliman pou li. Sa se yon parfum, timoun, mwen ka di nou ka use li tou lè jou pou n al travay. Vi ke li, non sèlman li pa yon parfum ki vann chè, e li pa yon parfum tou ki kòmsi ka deranje lòt moun, ou menm tou, ou petèt ou gen dwa, si w renmen sant parfum, parfum ki gen sant fwi, ou gen dwa renmen sant li. Parfum sa, timoun, li rele White Diamonds Lust, moun ki fè l la rele Elizabeth Taylor, e sa se yon eau de toilette. Mwen menm, mwen achte parfum sa a, ann di 15 dola, paske l te 13 dola 80, non, 12 dola 99, 13 dola, epi m peye taks, petèt 14 dola. Men boutèy lan. M espere w te renmen videyo sa. Si w poko abòne avèk chanèl mwen an, m ap di w pou abòne, e m ap wè w nan lòt videyo a.